Jodi an samdi 19 oktobre 2024. Mbra l fè nou tan de yon ti ekstret tou piti. La yon deklarasyon ke komade an chèf révolution an ansyen senatèr lan ki se gifil fè. Nap batay kont sistem nan, nap batay kont medya sistem nan. Nan nivou ken rive la, violans ke sistem nan fè sou nou, pa gen lot mwayen pou nou defan tèt nou, ke pa la violans. Avan ke nou alpil wè, paske nou gen plizye ou prwen, ke nou brel abode ansama vè ou, lanka demisyon sa. Tande, an tande sa tou piti. E deklarasyon kon fe a ou mettenu maten nan miko verite sou 100.5 adyo dile yikler, ke nou bezwen zam pou n menen batay la. Eske kelke par, ou delade de pati sa ou kon vize, e ou kon refi kler, vizibl, gen de nouvel strategi kap defini bon kote de ekip panou an. Mwen mpase ke debi danyen fwande bagam te zo fok nou kon selou li sekurite. Dok li ba diferan de, uh -huh. e de samdi jeremyan ou de samdi maten aveo. Et d'ailleurs, ouais, j'irai même dans la sécurité, j'aimerais promettre et j'aimerais dire là. Parce que c'est un système à bataille, le système n'a pas de bonnes chances. Il hmm. y a tout, tout. tout le monde qui veut m'assassiner, il y a tout. Quel système, quelle étape proportionnelle, quel système, il y a tout. Il planifié. C'est ce seul peuple-là qui t'en paie. Donc c'est ce seul peuple-là qui est allié, non. C'est ce seul peuple-là qui est allié, pas moi-même, dites-le. Et je vous dis, il oh, faut que vous mobilisez et font une bataille. Et c'est de voir comme chef, pour me chercher, pour me mettre dans la condition pour une bataille bien. E se sa map fè la, lèm fè apèl sa. Dok se di wap di la, batay la pap fèt men vide ankon? Tande sa. Non, di bak ap fèt, malewèzwa. A ah ben, nou gèdè sa. Sot moun wèk ki jèm dap preche yon lot tipe de batay. Voilà. Di dja bonjou, lap manjè ou? Pat zil bonjou, lap manjè ou pi red? E ben nan sens sa, nou mèm kom ne gande yo kom piti peyizan, gran moun pa nou kon fason ou te leve nou. Nou kon ki jan pou ke, e ben nou gade gran moun nan, nan zye. pour nous dire exactement ça, pour nous dire là. Nous ne pour pas pour peur. Nous sommes peuple tant que tout peuple. Haïti, Aïti est côté que nous un complot visible, complot clair. clair, ou un complot comme peuple, comme vrai petit dessalin comme Haïtien, de pour dénoncer le système d'envoi de vie de manger. Et c'est là, nous pas arrêter pour nous croiser, pour accepter que le système vie de manger. Et ça cause-moi dit. L'été met à lucifer pour nous composer pour que nous jeunes libérations pays ça, tournent un nous fassent le jour même. Parce que moi-même, je ne suis pas un jeune garçon. Pour nous garder un pays, il n'y pas fini comme ça. Et pour moi, c'est un dialogue pour que nous dialoguions avec toute couche qui peut être quantique volonté de la CAE. Pour nous garder comme on avait fait un complot. Pour nous retirer les criminels qui ont détruit le pays à ce niveau Vous pensez que je vais faire Je prendre des peuples pour nous Peuples en nous prendre responsabilité. À nous prendre responsabilité. Guy Philippe prend engagement, parle là comme citoyen. Guy Philippe rentre exactement dans e la route que ses besoins. besoin. Et Guy Philippe prend le crâne craze-niche-là. Mais c'est vous-même comme peuple qui force-là. C'est vous qui force-là. C'est vous qui pouvez connaître que le porte prince là après la déclaration que le commandant Guy Philippe finit de faire, pour connaître que vous pas capable de prendre la rue, pour ne pas avoir un non dans la main, c'est impossible. Li e posib pou di m ke ou pral pral a ou pou batay kout sistem nan. Pou di m ou pral pral a ou sa yon manchat nan men ou. Lo pral batay kout sistem nan. Sistem nan de sede, sede kriminel ki abeyan polisye ke lwa vwe vinatakou. De fet, gon kantite kou ye, jan de wale nte fel nan kanapé ver 23, 24, 25, 26, pou rive 27 avril 2023. Sou nek ti makakyo nan, nan kanapé ver. Eh c'est même pas galantou. tout. Le policier gang, nan, Ouais qu'on a privé sur lui comme jeune garçon. Foule immense là. Manchette au fil des débats. Ça veut dire qu'il a le visage dans la manchette là. Je garantou. garantis, pas l'autre choix, non. la a obligé de plier pour résoudre le problème, non. Parce que lui-même, c'est vente li qui fait que lui vient attaquer pour yo. C'est vente li. Et eh bien de fait, il faut qu'on prenne le métal de côté pour dire qu'il souffrit pendant 3 à 4 heures de temps. Parce que nous, comme peuple souverain, nous prenons le travail pour nous décapiter, décapiter, comme si décapoter complètement le système ça, qui fait que nous ne pouvons pas fonctionner dans le pays comme le monde. Et messieurs, dames, Haïti que nous avons là, pas autre possibilité, non, pour jouer une délivrance, non, ça ne peut pas passer par une vraie bataille avec le système, non, Parce que vous utilisez la justice. Qu'est-ce qui est dans la justice? C'est juge. Pour y'a tout yo. ont tou utilisé la police. Qu'est-ce qui est dans la police? Aïtien ou yo. Même j'avais juge qui c'est haïtien, Pour y'a physio. Pour y'a arrêté exécuter faux mandat de yo. yo, yo, yo. yo utilisé la presse traditionnelle. Messieurs, y'a prétendu prétendu pour une série de médias dans le capitale-là. Je me dis, ouais, seul moyen pour Haïti libérer, faut que la révolution arrive dans un foyer, on sait des directeurs médias, avec conseil de des journalistes de service vicieux, volés, corrompus, gang, gang passé Iso. Je jure devant mon Dieu. Il y a un qui est capable faire Haïti, sans qu'on ne pas à pays pays dont une équipe de journalistes vicieux qui a depuis plus de 30 ans, qui a servi le système qui e e e, e a protégé le système et qui a clevé les éléments qui a fait mal sous peuple. Il faut faire le sentiment que nous comprenons. Et ça, c'est ce que ça fait. Je suis moi-même, je suis ma pile. Je suis moi-même depuis longtemps. Et c'est ce que je suis. Je suis capable de dire. Je suis capable de dire que la femme devine un ami. Parce que si vous nivez pas, vous avez parlé. L'homme, c'est comme sous deux pieds. Comme si.

L'homme-garde gars moins côté journaliste sa sorti parole qui a été toujours parlée a gagné en opposition jadia deux messieurs v les contraires il aucun y'a critiqué y'a politicien jadia deux messieurs v yo même encore y'a fait une analyse pour deux partis critiques ça vous comprenez ça veut dire que y'a bataille contre propre ça a été dit on dit waouh et puis, en sortie, moi, en Haïti, par forcé, pour me rentrer en Dominicanie, Rive moi en Dominicanie, là, quand je me bon, je bretonne, pour me comprendre système-là. Parce qu'on vient dans non pays, pays pays ou pas bon, insécurité, kidnapping, kidnappée et on pas habitué pas prendre presse ou pas négatif à prendre presse, la Dominicanie, parce que plus ou moins grand pile, le monde qui dans pays, ça depuis plus de 30-40 années, qui s'est formé, peut-être que, comme si, on facilitait pour pou yo qu'on comprendre le système, là. Dit comme c'est monde qui bataille ça que n'a pas rien, il fait que nous ne parlons pas, comme si on avait une avec monde, monde qui nous vole, tout côté de nous voler, et comme si nous avait du et, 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 e, e. par rapport avec avec 69 nous sautons depuis Haïti, ensemble, nous volons tout côté de nous voler, nous tombons côté de nous voler ensemble. Ça veut dire que les gens, s'ils ne sont pas dans ou, ou pas capables, comme si je pas quoi ne pas faire confiance tout. Et ça qui cause, C'est Foucault. C'est Foucault. Eh bien, moi, j'ai pris prends temps pre -temp pre -temp pre -temp pour me suivre. Médias dominicains, analystes politiques dominicains, journalistes dominicains, politiciens dominicains. l'un ont prend le pouvoir, ils ont pas le pouvoir, l'un ont prend le pouvoir monsieur so, élection 2020, je les en Dominique dans la période de Corona. Il y a 40 quarantaine, c'est-à-dire que il y a une quarantaine, nombre y a une il y a un nombre de pour que vous fait d'ailleurs, comme si vous voulez rentrer. Il y a une fête dans la période de ça, et c'est ça que monsieur suis Dominique qui n'a pas pensé à Abinadel pour apporter. Mais une semaine avant, je élection à élection, Abinadel, pas son volume, un volume tête chargée, qui va mission longue d'avance sur l'autre candidat qui fait partie de classe politique traditionnelle dominicaine. C'est côté Abinadel, dit clairement, libre, elle fait tout ça le connaît pour la Dominicanie, 10 à 30 000 Haïtiens qui fonctionnent fonctionné là-dedans. Et ce n'est pas n'importe quel Comme si la était un petit pas besoin pendant que les pas travaillent dans la construction. Et la Dominicanie, en construction, qui est-ce qui a construit la Dominicanie sous d'autres C'est Haïtien. Dominique, ouais, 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 ont voté Abinadel. Abinadel, bip, il remporté les élections. Qui sa Abinadel se fait? Dans la deuxième campagne en 2000, je euh, 2024, 2023 pour 2024. Avant l'élection, 20 en fait, mai, monsieur, c'est le même discours. Il dit Il a déporté 500 000 Haïtiens. Une semaine avant les élections, Dominique m'a déraché. Dominique a dit votez, monsieur. Dans Santiago de Los Caballeros, écoutez qui dit Abel Martinez, Martinez, magistrat Santiago, qui montre le piratisme en Dominicanie. Monsieur Pi veut en Dominicanie. Et monsieur, monsieur magistrat Ville, qui veut dire haïtien Dominicani, se en Dominicanie, qui est Santiago. Et Abinadel, qui est un parti dans l'électorat, monsieur. Abel Martinez vient troisième dans l'élection. Lionel Fernandez vient deuxième dans l'élection. Abinadel eu l'élection dès le premier tour. Et puis ça fait exactement ça peuple a à Déportation massive, 600 000 haïtiens ciblés pour déporter dans le pays d'Haïti. Banzino non. Politicien dominicain. Il pas jamais bouler la Dominicanie une devant Abinadel. La presse dominicaine critique envers Abinadel. C'est dit, on dit comme ça que ou te gon métro côté dit ou t'a fait sorti zone Agolamol dans Santo Domingo pour aller Santiago de Los Caballos nous on que cobla les disponible jusqu'à maintenant mais Me on pas jamais entame projet Soit favelle et une yo font analyse yo avancé avec analyse yo dit que monsieur sera métro pour que monsieur al démarrer alors, monsieur, monsieur, comment ce projet-là? Monsieur, pas aller dans le niveau pour l'aller. Monsieur, fait le projet, prend le temps pour le prendre, pour le mener deux mois avant les élections présidentielles. Les gars, vous faites l'analyse là, vous avez des peuples à comprendre. Vous comprenez vu ce qui s'est passé? Pour vous tirer la conclusion, vous dites, dit, wow, monsieur intelligent. Ça veut dire que ce n'est pas fait, vous faites, monsieur, pas fait le projet, ce n'est pas crasé, vous pays à nous, mais vous faites l'analyse là pour permettre le peuple à comprendre raison qui cause Abinadel prend temps avec projet comme ça parce que son projet que M. Tegépouleté a entamé depuis le depuis premier année Mandale, qui a fini dans deuxième année, le projet a pris deux ans, mais le projet a censé prendre quatre ans. Et M. Métmoune parlait pour une radio. Et il a analysé, raison, alors analyser ça, il a le peuple à comprendre, et puis il a tiré la conclusion, il dit, peuple, là, M. est extrêmement intelligent, et le projet n'a pas abouti. Mais ce n'est pas crasé. Analyse politique, ça a crasé Abinadel. Ce n'est pas dévoré. analyse politique dévoré à Mais on dit, monsieur, il faut que le projet a fait. Et m'a monsieur. Et si à Binadel, pas comment commence à mettre bout de métro, sous réalité, avant les élections, le peuple n'a pas voté, monsieur. Si métro, ça yo, Dominique Patroël, tu commencé à sortir la Chine pour rentrer en Dominicani, il va pas voter, monsieur. Et monsieur, te dit

Abel Martinez qui est un adversaire clé, M. Gagné dans Santiago, est-ce que Abel Martinez était bloqué, Santiago, pour M. Padre réaliser le projet? Non. Comprenez bien. Comprenez bien. Nous avons ça avec la nous parce que l'école avait nous. Et bien, nous d'où la nécessité pour nous éliminer la nou classe politique là d'où la nécessité pour nous éliminer groupe média criminels. parce qu'ils sont vicieux, ils sont méchants ils ont politiciens ils ont fait politiciens coupren. même si vous ne bloquez pas bloqué jeunes vous ou pas de popularité politique si vous ne bloquez pas les jeunes vous pas puissant comme chef de l'opposition comme membre qui fait partie de la classe politique de l'opposition vous êtes fin avec le pays vous êtes détruit le pays mais qui fait le vin là les villes mettent boy dans le à nous, ben sans ave. Nous, qu'a dit tout ça, nous voulons de la République dominicaine, de Luis Abinadel, parce que monsieur affiche un comportement raciste, et effectivement, américain ou well, français ou well, canadien well, comme si tout le monde Haïtien a y vive li, chaque jour, Haïtien victime de lui. Mais par conséquent, il n'y pas eu de pays. Mais c'est des gens qui, ils sont des patriotes. Ils sont des dirigeants qui, de de dirigeant qui assument responsabilité et qui travaillent pour pays qui qui, pendant, volaient pays et vous parlez de ça? Pendant que Abinadel a fait toute cette ça, dirigeant la caille nous, aiment, t'es quoi? Go émotion qui prend yo, go ambition qui monte yo, fait au copier quelque chose, fait au faire des bagages pas forcer, donc on bidia tout, donc l'argent tout, donc on peuple qui a travail, qui s'est fait l'État, pas un chum qui a fait rien, qui fait l'hôpital général l'argent est disponible pour te faire l'argent là je peux qui ça fait comme la détourner l'hôpital l'hôpital n'est pas construit et puis tout nèg nous qui dans politique a pression dans l'hôpital dominicain dominicaine nous pas comprendre qui ça fait Justin privé à l'investir dans l'hôpital en Dans le système médecin alors dans le système santé dominicain ça veut dire que est-ce que jeune journalistes campé pour dire monsieur ça pas continuer mais ils ont campé pour que ils bataille contre Jovenel Moïse qui son président qui est démocratiquement à travers les élections, ils ont dévoré Jovenel, ils ont humilié Jovenel, ils ont assassiné caractères caractère Jovenel, ils fin eh ont oui. fini avec Jovenel. Et eh, mais eh, c'est ça, oui. Ils ont détruit la société, ils ont fini avec l'avenir jeunesse. Là. Ou même comme peuple. Ou comme peuple pour dans yeux. Et bien hier, je pour moi. alo, depi semen nan, ge de jounalist ki nan medye tradisyonel, nan yo komanse a ptire point sou gifilip. Nan yo komanse ptire point sou gifilip. Ni di, waw. Sa ve di jounalist lan vini rije tet li, an ta komp, an, kom, kom se mi da djou kakon politisyen tradisyonel, ta kwan de Michel, nan el kasi, yo pa vlewayen tel, e nou mw fase tel, non selman non nan mi konouan, nap atakel, E na PCF fè diversyon tou pou nou vin avèk de lòt dosè pou kouvri dosè. Me, eroèzman, eroèzman, teknoloji avansè, la diaspora isyèn vin kompren jwèt yot la, yo tande la pres en lèy. Yo tande la pres en lèy. E fòn kompren. Si se te medya tradisyonel yo tap tande, yo tap fòn kompren ke o nomil ramou gò travek yon ap fòn ba. Mi pou bon, konsekwen, lopre ten wap ten de medyar li, wap ten de teriyal ten lus, anbe wap jen verite ya sou ki sa la polis ap fe. Eske, ou pa se teriyal -ra se raye la polis? Ou pa se teriyal raye la polis? Ou pa se teriyal kote liye Etasuniyan li patareme al fe vakran sa pey da iti? Ou pa se mwen menm ki la patareme al la pey da iti mal fon titan? Ou pa se se bo kote la polis nou pa e? Ou pa se fou koba bo kote la polis? Ou pensez que Jimmy n'a pas de la police? Ou pensez que Boustab n'a pas de la police? Ou pensez que la presse en ligne après la police pour que vous ne de gang? Comme si vous pensez que vous ne vous pour gang pour vivre Haïti avec gang dans le quotidien? Même dans le rêve, mon cher. Mais regardez pour vous. Est-ce que les politiciens ne veulent pas gang dans le quotidien? Oui, c'est ça vous en Regardez pour vous. La presse traditionnelle, est-ce que ne pas gang dans ce programme? Fuck, là. Est-ce que vous avez de lien, Est-ce qu'on vous avez un café sans gang? Est-ce qu'on parle de la classe économique dans le secteur privé des affaires Est-ce qu'on parle pour que le focus pour la gang arrive dans le quotidien Oui, la preuve, il y a 20 âmes sans camper, il y a 20 munitions ça veut dire que vous avez de là, il y a programmation. Qui est-ce que la police pour pas qu'à déployer 50 blindés quelqu'un Il dit que vous vais occuper l'espace vite de l'homme pendant 8 jours, pendant 15 jours, comme si, 5 p pour mettre des bagages dans le vite de l'homme. Mais, franchement, nous, c'est grands. qui fait la police après un massacre qui a été annoncé dans Ponsondé Massacre fait vraiment Il y a 117 11 personnes qui ont été assassinées. 117 Haïtiens assassinés. C'est après le massacre que la police déploie une quantité blindée. Blende seulement arrivé dans Ponsondé. Après, ils au fini de quitter La police a des peuples à compter les cadavres, identifier les familles qui ont Gangne sa nan saviez le faire voice pour dire mais qui résout le fait crime Qui c'est que fait la police Pas qu'à aller dans le foyer gangne nan, e gang nan avec 11 blindés qui ont déplacé là, retenir l'espace là, consolider l'espace là, vider le passipal là, parce que bandit pas qu'à amener que la police. Bandit pas qu'à gérer les que la police. Bandit pas qu'à gérer les dans que la police. C'est-à-dire que bandit n'a pas qu'à que l'État. Ça que fait l'État pas capable de, comme si on avait de bata gang, non. gang, non, son programmation. Gang, non, fait partie des systèmes, non. Gang, non, fait partie de programmation. fait deux routes qu'on a pour exécuter. Monsieur, médias en ligne, on nous suspend, attaquer un lot. Moi-même, Il y a un monde qui peut être difficile pour récupérer parce que, monsieur, considère que l'app travaille pour Ramo, même si Ramo a, a fait des bagages qui passent à... Mise Dios montre ki bagay mou. Mise vin tellement... Mise vin pari pou anan balans lan. Mise vin oubeje neglijel. Men neglijel neglijel la ou pa ka jorel tou. Mase na prechi tet ansam. Na pou nou me tet nou ansam moun gadekoman. Boustadjoun se aliyem. Jimmy mou na fe bon ti vi se aliyem. Foukou tak 69 se aliyem. Cheko Peplan se aliyem. Pali Haiti se aliyem. Yannick Joseph nou sou menm longedond. Er Ezdras Fizeme nou sou menm longedond. Er Gerbi nou sou menm longedond. Er On parque comme et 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 on parque l'autre nos eh, amis et Bertrand nous sommes même longueur d'onde. Toutes l'autre amis qui dans pas en lien, qui n'ont pas rentré entré tout, comme si ligne ça. Parler pour haïti à nous mettre nous ensemble. Teriel, telis sur le plan politique quelque part. nous ne doit pas plus ou moins comme si s'il a dû mettre. Alors il ne doit pas les mêmes gens. nous ne doit pas positionner dans le même, même angle, mais quelque part. Qui s'attaque à la bataille, bataille contre gang, bataille contre gang

Peut-être que hm, si on si a un problème personnel avant, il a dit, c'est un problème personnel. Comment on a un le problème Si on suis loin, avec un problème vraiment personnel, on dit qu'il n'y a un problème, si on prend un ou deux ans pour résoudre le problème sur le plan personnel, on a enchéré. Depuis que je me sens si on a un problème personnel, je ne suis pas prêt pour nous. Je ne suis pas prêt Si je me sens un problème dans le sens lié, c'est pour un bagaille comme si je a fait... pa apwa vek poyiso politiko, ou di mwen faso ki mwen batay lan, nan, nan la presan li lan, si se pou koun kompetisyon ke liye, sou mwen lèm personel ke liye, mwen pa pripon nou. Pasem sonèk, mwen bay, pa baye, mwen pa, tade mwen pa baye vè sem chans mèm. De pou kon nou frapèm, sou lèm si lèm personel mwen frapèm, mwen bezou ki pou. Bon di nan sel la mwen priel pou, mwen pa jiri lèm en avou, mwen pa jiri lèm en 2 an. Mwen pa jiri lèm en 2 an, Ou j'ai fait un jury dans trois ans. <mhm, bon Dieu béni, non On avance. Ça veut dire que pour Haïti, il faut hay... qu'on soit Haitien, an, pues pour faire n'importe sacrifices. sacrifice. Pour Haïti, il faut qu'on soit pour qu'on soit amis avec quelqu'un qui soit haïtien, de pouvoir parler pour Haïti. Politique, pas qu'une division de société. la politique crase la société, ya. Et puis pour nous, comme c'est si le jour, nous, nous parlons de stratégie pour nous mettre tête noire sans nous battre contre ce gars-là. Moi, je comprendre le système, non de fait, nous faits, on a retiré Egoa, qui la tête noire. Alors tirer comme si m'a di ou oum c'est Toro ou a c'est gros Toro non vois nous tout comptez. nous chaque grande audience imaginez nous tout a pas seule parole la presse traditionnelle bec fait m'a gardon live matin sou so yo na nan plus gros média dans pays d'Haïti Je regarde en bas en bas en bas en bas dans ba, ba, ba parce commentaire là ça fait honte mais ou n'a job gardi commentaire a honte tellement comme si m'a di nèg petit dans défend nos système pour manger pour l'agent yo gratte a cause chat caiper comme si il était au chat bourré ça qui passait patron on dit regardez mais qui route pour qu'émission pour matin hein mais qui mais qui route pour qu'il prend on dit que n'a pas rien mais gilip mais prend pause comme si il doit passer à côté de ça gilip fait dans pays ça tourner bouler ou même comme comme directeur média ou même comme journaliste vicieux média on foutre payer parce que le bâtard arrivé dans Port-au-Prince là n'a foutu au bois yeah le bataille, le dans de Bouestlan, il fout le bois et on doit prendre le bois. Parce qu'on ne pas qu'à là. Parce que pa c'est ou même que lié, moins politicien pour qu'il soit Parce que nous ne pouvons pas quitter là. Si nous là, nous avons une menace pour une vraie révolution, pour masse le peuple. Nous ne pas qu'à là. Et n'importe qui, jean, sacrificent obligé de faire. C'est ça qui cause, Guy Philippe parlait. Nous devons étendre ça que le Guy Philippe dit. Dans la déclaration qu'il fait hier. Yeah. Et moi-même dis non. Pas qu'il passe le 4 chemins. pa gen pase pa oud, pa bwa, batal a revi nan faz kote ke, ebe, zam nan oblije pren, pepl nan oblije finanse mouvman pou ke nou, nou, nou fwe vre batal la, pou ke nou kapab libere pe ya. A iti bezon tet ansam, a iti bezon diyaloge, a iti bezon suspon atake ou lot, mwen mese sa ke mapdjou, medya anle lan sutou, gen fiksyason sa. M -m -m Mden pa gen moun men mi nan medya anle, bakwen. bah comme gémoûne que moyen mi dans les médias en ligne bah comme gémoûne que moyen comme criminel comme assassin dans les médias en ligne bah ouais non bah ouais la presse traditionnelle là papa, la presse non moi je et là on le bagage mais on se comprennent et et et, et. mes médias la presse en ligne parce que nous toutes adouées mettions tête nous ensemble et font des basements des soi et n'ait le cas peut-être parmi Guy Philippe faut admettre que le cas parmi le parmi Philippe mais ça arrive arrivé les deux grands jours Guy de Baye qui le dit sur Guy Philippe qui deux grands jours mais c'est pas forcément moi-même

Se moun nou ye, li gen doa, li gen chwa pal. E mwen m profil nan m gida an reme, gifilip la, disko gifilip la m remel, ideoloji gifilip la m remel, e mwen projek gifilip gipra eti an m remel, paske m kompren gifilip la, e konteks ke nou gen gifilip, ge li apopriye pou n go gifilip kom prezident, kom lider, kom chef nan peyi sa, paske mwen garanti ou, a eti bezon gren krasi, tankou stanle li kadil lan, a eti bezon kranson fe, tankou stanle li kadil lan, a eti bezon, a eti bez nan chak desyon ki la pran l kapi de yel. Gifilip pral pale la. Nou dwe tan de. Pweme sa ki map maden, m vle rasyuren ke chak gren moun pataje emisyon an avek on sek moun ki nan kontak yo. Mese dam, ou pran lek lan solman, ou la grel nan wat sapla ba an zami ba an fami. E de emisyon an fey ot li, e de travay la fey ot li. Depi ko ou pataje la avek on dispo nan sek moun, pas négliger qui te commentaire pour là. Parce que a le bon love là, dans l'espace commentaire là. Que bon Dieu bénisse chaque nous qui t'a et gardé mission. Hein? Que bon Dieu bénisse Haïti chérie nous. On hein? avance. On a leader leader nous, hein? leader charismatique, là... commandant chef révolution, qui hein? c'est commandant Guy Philippe. On avec un peu d'intérêt pendant que tu te commentaires. Et, et, et oubliez si fond, maman petit peu et frérot, mm -hmm. c'est eux, c'est dans le peuple là, vous voyez, oublié. Donc c'est eux-mêmes, je veux dire là, qui ont armé le système. Non. La police n'est pas en police vraiment, là pour protéger le pays, ni le peuple, parce que, regardez, et, et, la veille, que, côté Tabac, côté et, et, et Solino, mm -hmm. côté Delma 24, tous les côtés ont eu des problèmes, la police n'a jamais déjà arrêté. Ils n'ont pas arrêté d'aucun côté. <laughs> de Donc après, quand la manifestation a arrêté là,

parce que qui peut qui moune qui ne peut pas accepter que Haïti prenne le Qui moune qui ne peut pas accepter que nos trois gros volets doivent être long, que aucun bénin volet Qui est qui dire que Leslie Voltaire, qui est chef aujourd'hui, la présidente, qui n'a pas mandat depuis 2014, pour même bagailles doit être long, ça? Qui moune qui peut dire, que je vais y marcher, pas mal marcher Problème sur problème. Gardez les gens qui ont fait une action, ils ont humilié au sein de l'OMN encore une fois. Tout partout dans le monde, c'est une humiliation. Qui moune qui vous parle que Haïti a mal marché Timon, l'école ouverte. On compte ou combien de Timon, chaque jour, il a pris le code pour marcher les livres. Donc ça, c'est dans tout le pays, Timon a demandé aide pour acheter les livres. Mm -hmm. Ça veut dire que l'État va même comprendre que Timon a une nécessité pour apprendre vraiment. Parce qu'il dit l'école ouverte, mais aucun Timon ne va pas à l'école mm -hmm. parce qu'il n'a pas de livre. Ou bien parce qu'il n'a pas de manger. Pendant ce temps, yon, chaque grain de vol et de neuf a touché presque 7 millions de gouttes par mois. Sans compter conseillers, sans compter l'autre bagaille, sans compter la quête. Donc, mais petit pays que Blanc impose, que Blanc américain impose en, et que la police nationale d'Haïti, qui sou est sous contrôle du pays. Mm -hmm. Donc, malgré tout, moi, je dis que c'est un succès. Pays après, mm -hmm. peuple après. Et il faut que nous marchions, nous ne pas qu'à Mouvement, pas qu'à Il faut que nous et Il faut que nous déchouquions systématiquement. système. Nan, on fera Peyi a mobilize, pepl apre, peyi apre, se sin sa ke ou men ou konklu sou sak pase iyer la. Metnen, bon kote pa nou, nou wèd deja msou tap gade la vekouz, mou jen komportouman, la polis, komportouman, otorite, pou vwa ki la fasa nou men. Eske gen nouvel strategik ap redefini, eske se men bagay la nap konti? Koman nou konti a konti nye avansi? Mbase mkler avèk pepla, e fok nou ge fos pan ki pou difan nou. Son gen moun ki ne men ha iti, polite, milite an konou an konap. Fos pan ki pou defen nou vle di ki sa senate. Sa vle di ekzatouman sa vle di. Moun men polite, milite, ki konsyen. Tande, oui. Mwen menm di nou sa trebyen. E, goun kote ba la ta prive. E ke, e, koman, koman, koman te ga di sa. Goun kote ba la ta prive. Nou ta pou oblije pa nan pase pa kat chemen. Nou patap ka nan pase pa oul pa bo an kon. Verite a devan zye nou. N'oblije di l jan liye. Paske m baka jen gason, pou m abiti del ma pa ekzamp, pou m gen m kouzin mwen ki malad, e m kapap di bitbou aye kwa demisyon, tout pre DJI kwa demisyon ekzamp, alon m kapap di, e, e tout e, tou, pre tout pre tout pre fakilte fakilte ki nan kwenen kwa demisyon an, fakilte agonomi an,

Devant un portes, entrer par clé de clé pour me rentrer soit par Kazo, ou du moins pour me rentrer bit boyé de bit boyé pour me lever et quoi e, d'émission. Comme si, pour me faire tout le parcours ça y est. Ça veut dire chaque parcours que je fais, il a pas de garantie dans le Ça fait ça parce que, Monsieur a tout jeune garçon dans le pays, ça n'ont pas si rentrée principale. Il y a des un phénomène kidnapping dans le pays qui mettait tout citoyen en danger. Il y a société mais je dis il faut que vous tout clairement est-ce que suis est capacité pour moi c'est bras, pour garder? garder, pour me messieurs ça y est là a fini avec ce société à là niveau de ça non pas ne camper dans ce sens ça nous oblige, mais t'es maintenant pas là pour dire que ça qu'a fait là il doit faire le plus vite possible parce que le pays n'a pas qu'à souffrir encore honnêtement Haïti n'a pas qu'à souffrir encore et quelque chose de il faut que vous dites tout Haïti n'a pas qu'à souffrir encore crime ça il est trop loin n'importe qui en lien faut que les suspendent Fok nou fon sakrifis ou maksimum. Pou n'permet ke Haiti joun wot li. Paske l'ba logik. Pou me chans te ap fet nan nivouza. Kon nivou krim kap fet nan beya, fwa di te tou, eske l logik. Mwen l ba logik. An nou pren kouaj nou a de bra. An nou pren responsabilite nou. Ok? An nou pren responsabilite nou pou nou pemet ke P.I.A. jen wot li. Pase an bo logik, fon di trop krim nan P.I.A. Trop krim. Dans le pays. Tu as dans le pays. Tu es vol dans le pays. Tu es viol dans le pays. Il faut que ça change. Et ça qui cause?

et la prend tant pour le prendre. la fête jeune le doit faire là mais c'est avec support c'est partager par c'est plus gros support qu'on capable faire. là qui Philippe parler c'est des qui jouent joine message là ça veut dire que partager en entendant comment Philippe, pour me quitter le parler en de ça l'abdi. go mobilisation hier oui m'a quand mobilisation hier la fête y a tout côté et chaque fois il y a deux trois monde c'est gaz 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 n'a pas au presse. C'est qu'on ça, ils ont maté, ils ont le système dans le pays, ils ça. Donc, en fait, nous entrons dans la conclusion mm. que Pigo est l'ennemi pour les Haïtiens aujourd'hui. Ce n'est pas le système seulement la police nationale est l'ennemi. Mm. La police nationale n'aime pas Haïti, pas travaillé pour Haïti, n'a pas les peuples. Sautez dans sa salle. Parce que qui pour c'est qui moune qui ne peut pas accepter que Haïti traite longtemps? Qui moune qui ne peut pas accepter que nous avons trois gros volets, droits être l'homme, que aucun bénin ne vole? Qui moune qui vous dire que les sérieux volts qui chef aujourd'hui, la présidente que le parlement a depuis 2014 sur lui, pour même bagailles d'eau et de l'eau. Qui est monde qui vous dit, je vais y marcher, pas mal marcher C'est problème sur problème. Regardez, j'ai un frère qui m'a humilié au sein de l'OMN encore une fois. Tout partout dans le monde, c'est humiliation. Qui est monde qui vous parle que Haïti a mal marché Si monde, l'école nouvelle? on compte comme si le monde, chaque jour qu'il y a une de moulin pour m'acheter un livres. donc sa, à, mande, mm -hmm. ça, c'est dans tout période, si le monde a besoin d'aide pour acheter un livres? Ça veut dire, l'État t'as pas même comprendre que si le monde a une nécessité pour apprendre vraiment. Pas yo yon di l'ekol ouve, mè yon ken ti moun baka l'ekol, paske yon baka gen liv. Ou bie paske yon baka manje. Pwè nan se tan neg nou yo, chak gren vol en an nef neg yo, ap touche preske 7 milyon goud par mwa. Sa kontè konser, sa kontè lot bagay, sa kontè raket. Tok mè ki peyi, ke blan empozen, ke blan Ameriken empozen, e ke la polis nasyonal d'Haïti ken be sou, sou kontrol peyi ya. Mm -hmm. Donk malgre tou, mwen djou mwen msansi son suksè, peyi apre, mm -hmm. pepl apre, E fok nou mache, nou pak akampe, mouvman pak akampe, fok nou mobilize, e fok nou dechouke sistem nan, ou fwa boutout. Peyi a mobilize, pepl apre, peyi apre, se sin sa ke ou mèm ou konklu sou sak pase iyer la. Mètnen, bon kote pa nou, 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 nou wèd deja msou tap gade la vekouz, mò jè an komportouman, la poulis, komportouman, otorite, pou vwa ki la fasa nou mèm. Eske gen nouvel strategik ap redefini, eske se mèm bagay la nou ap konti, koman nou konti a konti nye avanse ?

Si apre zanbe, si on rejistos reyel. Alors, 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 yè, yeah, yè, yeah, yè, yeah. nan diskou, nan, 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 alokisyon adres ou apè plan ou ou ki tèt dan foul ki tè devol, ou, ou dil kler, si se zan pou nou jwen, nan chèche zan pou nou goumen. Deklarasyon sa, sotev le di ekzaktèman tem kler. Mwen kwen deklarasyon kler, mwen bagè okoun eksligasyon, litéralman sa vle di, Faut o, ou, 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 ou clair sous -so nous besoin d'un une bataille L'éclair. Oui, nous besoin d'un. Peuple a besoin d'un. Pays a besoin d'un. Parce que nous en face, en danger, cap, menacé, souvenez nous, cap, menacé, ouais, bah, la victime de mm -hmm. petit, petit numéro, menacé, Haïti. Donc oui, le pays est en danger, est en danger, nous-mêmes, peuple haïtien, faut qu'on ait chaud d'y C'est en guerre, nous, nous en guerre. Quand on... Nou an gen kontre sistem, vreman. Nou an gen kontre sistem. Donk nou bezwen tout mwen, nou an batte ak sistem. Donk, eske sa vle di nou, nou ka di baye la chanye faz, nou kite sa, bon, kesyon pasifik la, nou ren nou konte ke la, li pa baye rezultat, eske sa vle di ou kon lot etap kopra li, kon lot estrategi, kon lot nivou. Tel for, sa m di a li, mi eksplike depi. Nou bezwen, et, nou bezwen, zam, nou bezwen seloun sekurite, et, No mese policye serye, milite serye, besap, pevayisyen, tout moun, tout hitoyen. Poun mè tep moun asam pou nou foun kome, pou nou fè rezistans a sistem nan. Si pa sa, pa apre pa pleye nou. Si nan, an manifesté, an mobilité, kip la la kay nou. La pretende bel merveille. Pa pleye nou lè ap bat nou sedoumèg. Senatè, senatè. Y etazouni tou batou. Pa pleye nou lè an baka manje la kay nou. Pa pleye nou lè an baka fakye a okubasyen nou. lè nan bak a soti nan sud nan nan ou bi nan plato central pou n de san bo ou prens lè nan pez di teritwa apre teritwa pa plen mwen nou di ou mwen nou an denje fòk nou konbate fòk nou konbate ennyan e jò di an ennyan se sistem nan senatè senatè Gifilip se yon apel ou fe ou ta souwete gen policye ou ta souwete gen milite ki gojwen nou di nou plus Chaque jour m'a rêvé pour moi en unité, en commissaire, on commissariat, y a qu'à venir joindre révolution. Chaque jour m'a rêvé que la mer d'étina grand soldat qui plus ou moins gain, des colonnes vertébrales qui accepte venir toute l'unité, une compagnie, en plotant compagnie, je s'en oublie là. Vinn révolution. Chaque jour m'a sonné que tout nèg, tout kotoyé là, mm -hmm. des sap, citoyens sérieux qui kable qui des moyens pour bataille, qui a bataille et défendre peuple pour moi. Vinn mm -hmm. jouer nous pour ouais. nous capoter porter ouais. ce système là. Ce mm -hmm. système là pour le manger semna système, système criminel mm -hmm. combien nous nou n encore nous finissons touye, mm -hmm. fin touye o, tout sa Jeremy Traname Digoire combien n ap tann combien n ap tann yo assassiner tankou Jean assassiner et jusqu'à présent gien kap koupi nan prizon combien combien n ap tann mm -hmm. pou mm -hmm. e nek yo ap volé pour BNC vin tourné bagaye privé yo kraze peyi combien temps n encore sénateur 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 alors Mobilize. Mm -hmm. mobilize, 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 mobilize Jusk aske nou met sistem sa deyo Senatè, alò m'pose kèsyon kon sa Mènda mè konè, eske bò kote pa nou Bò kote pa frèm, bò kote pa ekip lan Ese gon travay kap fèt pou nou ralye Dimo a Pou nou ralye polisye nan rampa nou Pou nou ralye e, e milite nan rampa nou Pou nou ralye se de lòt goup nan, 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 nan rampa nou Ese gon travay kap fèt Mwen kon planifikasyon fèt deja Na bèse, mwen gen lontan na bèse Mwen aprable yo

nous-mêmes qui conscients, nous-mêmes qui ouais, faire des nous, les peuples nous, en parce que vous voulez manifester, vous voulez réclamer, qui bon pour nous. Tandis que les peuples la, en danger, l'après nous, dans tabac, dans Solino, dans Delma 18, tout partout, nous nous, pas, <coughs> pas peuple peuple changement. Ces policiers pareils policiers ça acheté c'est vendu. C'est eux-mêmes qui empêchent le mouvement peuple à avancer, C'est eux qui empêchent le peuple à manifester. Malgré que la Constitution dit, nous devons manifester. On peut voir, briser, a voler c'est comme si nous mettons dans le coup, la soufflet, la pidnappe, la, la, la volonté toute ce de faire des gens qui ont faire des Et ça, il y a pour voir ça faire les Il Vous volez tout petit comme vous, y a crasé pays, ils mettent battre dans ce mais si vous voulez manifester, vous mettez dans le coup, vous avez un droit. Vous avez un droit dit, ça formal mal. quest grosse forme de dictature que je dis? Mwen gret ke polisasyonal la, li men, li vin servi, bra ame, milis, delinkansan kapitou bizbe ya. E nou fe apel la anko a polisye seriou, napten nou. Nou beson, de blan. Alors, apel la fet, senate, li fet ou fe rapel la, se pa pou la poubyen fwa. Dok, ou fel de ou retoune la. Men, ni yo kler, ou sen de gadi, yo gadi posisyon. Donk moun nou e ou konside yo konm de zedmi Maten ou kle sou sa Poulis nasyonal la ou disi Poumi edmi populasyon gen la Fasa sistem gen fasy li ya E la mi ou fe la apel alemen nou e komporteman Yo gade yon komporteman pa ou E deklarasyon kon fe a ou mettenu Maten an, nan mi kou verite sou 500.5 radio dele yi kler Ke nou bezwen zam pou mene batay la Eske kelke que, par Ou delade de pati sa ou kon vize E ou kon refi kler, vizible Ge mm. de nouvel strategi Kap defini pou kote de ekip panou an Ben, je pensais que, le, depuis la dernière fois, je me disais, il faut que nous avons une sécurité. Exactement. Mm -hmm. Donc, il a pas différent de, de samedi hier, Jérémie, ou de samedi matin, à verre. Et d'ailleurs, tu es, ouais, mais Jérémie il la sécurité. J'aime te promettre, j'aime te dire là. Parce que, si un système à bataille, le système n'a pas de bonne chance. Il hmm. y a tout là, il y a comploté pour l'assassiné. Il y a tout. Quel système, quel système, il y a tout. Il y a tout. Il planifié. C'est seul le peuple là, qui campait. Donc c'est ce seul peuple a qui est allié, non C'est ce seul peuple a qui est allié, pas moi-même, qui il de là, m oh, fuck, m Et je dis à il faut que nous et fassions une bataille. Et c'est de voir comme chef, pour me chercher, pour me mettre dans la condition pour une bataille. Bien. Et c'est mm -hmm. ça que je fais là. Je me fais appel ça. Donc c'est Dieu qui dit là, la bataille n'a pas fait mes vide encore Non. Non, il n'y a pas fait, malheureusement. Malheureusement. C'est pour nous, qui j'aime non. non bah ce de c'est la la clair, oui. bataille n'a pas fait de mes vides encore. Malheureusement, il n'y a pas qu'à faire des Et il clair. Parce que, non, il pas là. Eske ou yon gason wak akampe pou ap gade ou lor gason kap vinran le zamne kap bou? Bou, ou yon si, tel tue yon tel. Nou wak kap pote nouvelte yon tel tue yon tel toutan. Nou fèt plus pas 30 an, se men moun yo kap vou yon tue. An bi de fèt, fòk la kwa koman se chanje kan? Fòk la kwa koman se chanje de kan? Ponsè, s'il pa fèt kon sa, mesye dam, nou wap kag moun peyi? Ebe mwen mè moun prè engajman pa mnan, mwen prè responsabilite pa mnan, mwen di klèrman, ebe sak pou fèt la fol koman se fèt. A wè, fol koman se fèt, p Parce qu'il est inacceptable. Un pays ne peut pa, pa fonctionner comme ça. Un pays ne peut pa diriger comme ça. Haïti, son pays quand même. Nous, pour un pays, nous faisons toute qualité de blesailles. Nous détrons jeunesse. Nous faisons toute qualité des autres dans le pays. Et puis nous pensons faut que tout citoyen campé pour y avoir gardé le pays. Moi, je crois que ce n'est pas logique. Ce n'est pas acceptable. Il faut que ce que vous faites là, fêtes et fassiez le plus vite possible. Parce que je me dis, le peuple n'a pas qu'à souffrir encore, messieurs dames. Pas les se pour nous ne pouvons pas quitter peuple à souffrir pour négocier toujours. Nous ne pouvons pas quitter la population à souffrir, à couper la misère pour négocier toujours. Il faut que nous des réponses proportionnelles qui baillent. Ils disent que Ce, c'est Kounia. C'est Kounia pour nous commencer à bailler. Parce que la méchanceté, nous nous qu il faut nous nous montrer que les les nous avons des limites. Il faut montrer que nous avons des crimes qui ont fait des limites. Et il faut montrer que les nous avons des limites. Comment est-ce que tu as parlé Pour notre type de bataille. Mè malouizman, lè nè gwa pasansin nè pep, lò ap gade peyi wò ki an danji, lò ap gade jan nè gwa fè Haitien, Republik Dominikèn, sa wò kontren basè Etats-Unis, e lot peyi, pafwa mèm nèk ki pi pasifik ou nèk ki pasifik isla, ki pi skwen am kèsyon ba el apè, lè wò koko lè do nan myan, pafwa lò son gason pafwa fon, bon, fok, fòm fon batay. Mbò se se lè a yon met pepe Haitien, pepe Haitien vaka bonkò, peyi vaka bonkò. Ki dok, ki dok, ki dok senate, ki dok senate, ki dok, ki... Et l'arrogance de l'Église, malgré ce qu'elle a fait, elle a signé sur nos pays. Et l'arrogance de l'Église, car elle a dit que les manifestations ne sont pas dans nos pays. Qui est-ce qui bat pour voir ça Je ne on te dit que c'est une autre chose gouverner Haïti. Ambassade américaine est posée au peuple. On ne peut pas le faire. Et je dis à l'Église, je faire la loi. En tout cas, le peuple là, décidé de nous Nous voulons la bataille, nous voulons changer Haïti. Nous voulons vendre mon pays. On bataille. Ki dok pa gen manifestasyon pasifik ankon, senaten, ba bezwen pense avèk ba sa, ni tan revolutyon pasifik la nou. Revolutyon pasifik, pa gen ba sa ankon. Yem dene la Jérémy, mou fè ploujè tout Jérémy, ploujè katè Jérémy, pa goun petak pepe. A yè moun ki bou di nan revolutyon nou fè dezod nou boule nou krasi. Ba yè moun di ya dil. Nou manifestasyon nan, wana amè, nem jan, an pakèt moun. Nou manifestasyon nan, tigwav, nem jan. Dok revolutyon pa fè okèn dezod, revolutyon mandè pou pa fè dezod sou nou. Parce que nous ne pas tolérer fait des choses sur de nous pour tout le temps. Mmh, mmh, mmh. Donc là, <laughs> c'est une autre étape, on l'autre niveau parce que là, nous comprenons que bon état d'urgence qui lancé le pouvoir en place, les maintenue à travers le oh ministre. Bon. Pouvoir. Bon pouvoir en place. Oui, yo là. Oui. Qui est-ce qui va au pouvoir? Bon. Bah vous avez, vous avez... mais, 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 yo, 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 yo là, c'est au cas coupé, cap gâché, cap qui dans nos pays, cap décide dans pays parce que l'ambassade américaine et la police nationale v'laient oufèl. Ok. Et vous ça seulement, il y a absolument. Mm le -hmm. peuple a pas v'lait oufèl. Toutes les forces c'est l'ambassade américaine et la police nationale. Il y a encore. <laughs> Mais la question, toute question, c'est comment retirer la force qui est au gain jusqu'à présent. Qui est au la, c'est au cap décidé. Et la police là, c'est le cap agit, qui contrôle, qui a fait ça l'affaire là. Maintenant, c'est ça qui doit être fait là, comment la fait? Mm -hmm. Telle forte résistance, cellule de sécurité, l'évolution n'a pas tout détail, elle n'a pas beau Mais nous travaille pour que les gens ne un abus. d'abus. Nous n'avons pas pour pour mettre des gens, nous n'avons pas travaillé pour attaquer les gens, nous n'avons pas travaillé pour bagages des gens. Mais nous-mêmes, nous disons, nous avons manifesté, nous avons réclamé, nous avons changement. Et si, qu'on force qui est en face, qui empêche de manifester, empêche de parler, laissez-le défendre. Ok, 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 ok. Donc là, sénateur, nous venons de pour 17 là, ou qualifier comme réussite et nous continuons à avancer. Est-ce que y a une nouvelle date de l'autre mouvement qui a programmé pour qu'il est là, comment nous continuons à avancer Nous ne pouvons pas date. Chaque jour, nous devons faire jour mobilisation. Chaque jour, manifestation. Et nous devons fait chaque jour, dans toutes les côtés la pays. Pas contre, si vous avez une petite manifestation. Faites-le. Faites-le. Vous êtes sur les jours. Même les presse traditionnelles sont presse achetée, vendue. Mais il y a des réseaux. Les gens en ligne ont fait travail. Je dis à la même outil, ou communication, nous avons utilisé la faveur de nous. Donc, quelque que soit le côté, mm -hmm. organise, manifester, mettre en le changement et montrer le système non, nous papes la Au de que nous ne pouvons pas quitter là. C'est ça, je ne suis Au-delà de Gandan, est-ce que, est que ça veut dire à n'importe quel moment, nous avons trouvé Philippe dans de l'autre grande Gandville également? M'bagé aucun côté dans nan pays nan. Ça, c'est pays parmi les. En pile, moun fè sacrifice pour nous de pays sa. C'est pas -si blan, an, de cible, non ambassade ou bien policier, corrompu, ka empêche m'bèl. Merci, sénateur. Voilà, c'était commandant Guy Philippe, et nous t'apprendons là. Et il parle clair. M'obligez quitter nous d'elle. Il parle clair, sans l'in de bois. Nous t'en de toute vérité yo. Guy Philippe dit bagal à Jean Liéa. Et que nous n'avons pas à passer par quatre chambres encore. J'en ai dit, vous la. C'est qu'on s'en voulez. Ils ont voulu la douceur, ils ont fait Pardon. Ils ont décidé de faire si e, violence, de défendre notre tête. Est-ce que d'accord nou. e, e, nou, nou e, avec nous? Parce qu'ils ont une obligation pour défendre nous. tête. Ils ont sacrés droit sacré pour qu'ils défendent nous, Ils sont un droit nous guère. Et maintenant, je dis que l'important pour nous-mêmes, qui nous surtout pour nous-mêmes qui sommes en Haïti, comprendre la nécessité qu'ils ont pour rentrer dans la bataille. Sa. Parce qu Dieu, qu dit rendre, Moi, que Mabdou, nous croisons ce jodia, n'a nous avons plein de Nous dit toute qualité qualités de bagages ce Mais Mabdou, très bien. Mabdou, ça très bien. sous vous décidez de rester dans votre côté, vous là donne. Mais sous vous ne décidez pas, vous pas accompagné. Il bataille pour que vous sortiez dans votre vola, Guy Philippe, rentrez dans le pays Li te ka fè mèm javò. Kwa zè bral, tout fòm se do, zafè kabout pa zafè moutan. Li tap chitan apè stèl, nèk yo tap vò e minister bali. Li tap prè minister, li tap metè moun la dèl tak koumbo yon chal, la jan tap vèm joun ni pabout sak, e pwi, sa tap pase kon sa. Mèm pou ki sal pa fèl. Paske l kouè ke, se a yisye, ki pou ap viv tak ou moun pou ke li mèm li jwen. Vraie souris pâle, non Dans le visage haïtien, non Dans la condition e de vie haïtien non Aider le haïtien, c'est une meilleure condition de vie. Aider le haïtien, c'est un pays que tout le monde peut vivre. Aider le haïtien, c'est une sécurité, parce que le haïtien n'a pas besoin de pile. Le haïtien n'a pas besoin peuple qui n'a pas besoin de moins de monde. Il a besoin d'une activité pour le faire. L'affaire, ok Aider le haïtien, c'est une possibilité pour qu'il défende sa tête. Quitter le haïtien dans le marché pour le journey il pour jeune cob pour occuper petit petit l'école petite mais le privé mon ça de tout doit ça ou venez venir au niveau ou plus que criminel ou plus que assassin ou plus que méchant ou plus que gang défaite peuple a doué prendre engagement là OK peuple a doué prendre engagement là Nou pa ka basi pa kat cheme. Ok? Nou pa ka basi pa kat cheme. Gile ba ekou nou pa ka kite kontinuye nan peyi ya. Avan ye, mwen fe e émission ça, alors c'était 17 là non seulement me décrit le système pour nous et me vient avec exemple un audio qui viral qui te viral sur les réseaux sociaux mais qui peut être, être peut-être en pile nous pas de guerre on te elle je vais faire nous audio a, parce que l'est important pour t'entendre mais tout d'abord encore une fois bon bah me permettre nous et Ok? Pwa m pèmèt nou tan de deklarasyon e lide la ki se komèdè an chef revolutyon an e komèdè an Guy Philippe paske pou m montrou Guy Philippe pa sou violens avò men se lò pa fè violens sou pepl la. Guy Philippe pa sou tirepita avò men se lò pa sou fè violens sou pepl la. Bèmè bon al prantipati sa ti ekstres sa meni. E paske Là, il est important pour que nous connaissions que nous sommes en bataille. Et après ça, nous le traverser en Dominicani parce que la situation est compliquée pour frère avec ce que nous en Dominicani. Et nous devons mettre voix nous, pour nous dire. Bon. C'est sous-entraille, nous. Ou bien nous passons sous-entraille. L'arrivée pour nous vivre, nous passons sous-entraille. Faut nous faut nous organiser. Si c'est ça, âme pour nous jeunes, faut nous jouer ensemble. Voilà. C'est comme ça ça a été. Et... C'est un pile en pile le monde qui te prend la rue, jeudi 7-1. Vous et parler avec le leader. Vous venez t'attendre le leader. Là. En entendez comment Guy Philippe dans le discours, ça encore. Et puis partagez, parce que Guy Philippe, c'est nous-mêmes qu qui avons fait la révolution. C'est nous tous qui vous mettez les bras, déposez les bras. C'est le monde qui vous mettez et ne touche pas nous dans ça. Parce que vous êtes que nous trouvons là. Mesye yo pren kou, e lem mwen me di ya tradisyonel ap fon silan sa pe si yon fè diverse, si yo vin avèk de lòt dosye, mwen ap di mesye yo se biye konte e mal kalkule. Paske pepla telman kompren efektiveman, jwèt sa, e pepla di kleman, pa gen wout pa bwa. Sa nou ak pou kou fèt pa do pres lan, e, nou pa bezèn di plus, an ki de koma da pale. sou pitik nou, sou pitik pitik nou sou peyi nou, nou akwa ze mren pou sa apfet, gade jen sa apfen nan selo men, gade humilyasyon nan Chili, nan Brazil, nan Meksik nan Estasunit, tou patou se humilyasyon jwè diya, konken jen gasyon sa akbay la vil pou nou an, jen Jacques de Saligne anpwen nou an, ki salta ati si dawe le ki etan donbe, salta ati pou nou an jen vin kapon, jen vin nash jwè diya pi go en mi chanjman be iya

si vous prenez une classe, c'est bien pour vous. Si vous prenez une classe, c'est petit tout. À la carte, vous gagnez madame, vous gagnez petit tout. Regardez qui est en train de vivre. Quand vous 5 000 dollars, vous êtes venus tout y aller. Donc, je vous dis à mes petits garçons, comme vous voyez en on En tout, c'est bon être nous. Vous voulez batailler? on bataille. Parce que vous que nous changer de vie.

Kann, pues en bas en bas se baske tout yon, de byonk nou pouvwa ane de ya, yo choun vagabou pou batay bou yo. Chou ti an nou menm kwa pa isye. An bas se sou zankay yo tou nou. An bas se sou filyo.

nou oblige fèl, paske, honètman, situasyon grav, e se si sol mwen pou nou soti. Par exemple, gen yè yon imaj ke, gen zami voye ban mwen, e mdi, ban m pataje la ven nou, gen yon zami ki voye l ban mwen, mdi, fok mwen pataje la ven, paske, sa m gade ya terib. E mse, mson jen fwa, Là, m ti pase la. M ti pase la. E m ti wey ispasa. Eske m tentri? M souke m tentri? M ba son jeno? E m telman ba koun. Telman ba moun bodo pou es lan. E wala. Voilà. On imaj ki yo voye ba mwen. De yon ba la vil. Ma chif, ma chif, ma chan fe. Ok? On imaj ki yo voye ba mwen. De yon ba la vil. E mwen men metone. Ou okay? imaj ki ouve ban mwen e man che an fe. Nou m gade bagay lan di waw, peyi a fini we. M wal montre nou li paske an pil nan nou late konen ba la vil ok an pil nan nou late ka petet konen ba la vil E, msio okay, ke, nou apè, wala. Voilà. Ok. Ok. Po moun ki te konen, mba chè an fè an ba la vil. Alo, goun moun ki travay videyo a, e mba kredi avèk moun nan, byè ke mba wè tagli sou li, mba vreman konen, ki es, mwen, nepot moun ki te fè lan, tagli, kredi videyo a bole. Kredi, alo, imaj la bole. Ok. Sa se mba chè an, an fè an avan, avan ke e goup gang te okupan ba la vil la net ou konen. Ou te met tout poun de yo. Pe yay, misyo. Meni, mache yon fe. An le ya. Nouel. E pi, men koman venye konen ya. Men lan ba. Avan e apre. Ki ton komante, eske nou pense ke peyi sa te kapagon revolisyon la den? Eske nou pense ke klas politik sa? Ou ek kote sa e la? li va déranger au lycée parce que ils ont financé nèg avec zam pou sa théorie là parce que peuple n'a pas qui doit qui se passe pas la vendre espace se passe ça au lycée qui peut c'était peuple qui te la. l c'était classe moyenne haïtienne lycée dans ta vente là c'était master qui te kon une faire une faire marcher là mais nèg vous ça le système nèg on jante li lycée via vous e, et côté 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 système non ben, meni Nav, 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 faut que tu ne sois tu, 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 m'capab dino image là? Albanol, Albanolé, et là, ok. Bamba ou, déclaration système non. Pas d'accord avec l'image là. Qui est-ce qui détruit machin fait Est-ce que c'est pas haïtien? Qui est-ce qui détruit machin fait Est-ce que c'est pas frère sénégaïtien? En dedans de ça. Parce que je dis hein. TF Jacques. Si vérité ça ou doit être en dedans. En de ça. Mené. c'est pour toute copie. T'as mis large. Da e pek chon paton leg ti lache, si pek chon te lache, de nou fin ti e de saline, okay. Okay? nou pat divize peyi an de, uh -huh. Christophe a bouverde dan le do komo mi lak, pek chon ne men pwande sud, ki sa gen nou pat dirije, donk, febi sa j apase, yo n pala vek lot, ok, na plit kop nou ansam, e pli na pran peyi ya, na pli chase yo, e pli la fe a iti vin kler men jan sen domen, ok, Nous sommes plus forts, nous et puis nous prenons le petit ce qui était accouplé avec des milages, et puis pour venir un pays à tes clés, même genre avec ces domaines. C'est pour chasser, c'est pour nous détruire. Pour nous, nous nous prenons aucun petit mal propre qui a, est pour nous faire, nous prenons pour nous courir, pour nous quitter le pays. D'ailleurs, tout ce que je fais, c'est payer la sénature, mais nous liés. Se nou gen bank, uh -huh. se nou gen lopital, uh -huh. se nou fe komers, uh -huh. se nou ki gen tout sa pe yon gen pou genye kon Mches Ladel. Uh -huh. Nou pata kite tiye pti vagabou sal yo, uh -huh. vin pou detuidou, se pou nou kampe, pou nou defante. Da ye, yo menm yo gen wash, nou menm yo gen zami, e nou fon patre pala avek yo tou. d'ailleurs il fait qu'on que nous parlons de dans le pays c'est des salines qui te mais m'a fait qu'on est que pétion te tout et nous-mêmes nous, nous c'est descendants de pétion ok nous tiens à ce que pour lui nous l'ont commencé a commencé même tout ça n'a crédul ascende ok d'ailleurs

C'est pour nous lier, uh -huh. d'ailleurs, c'est des descendants français qui nous ont quitté pour nous. C'est pour nous retourner en Afrique. Uh -huh. Nous avons contrôle l'économie, nous avons un commerce, nous avons contrôle tout pays. C'est pour nous prendre contrôle politique. Et, et d'ailleurs, la politique, c'est la force des âmes, nous ne peuple pas armes. La politique, c'est la force des âmes, nous ne peuple pas armes. Et de fait, peuple a même deux armes pour qu'il y ait contrôle politique. Là. Pour le bas, il contrôle politique, là. mais on leader dans ce secteur politique-là. La politique, c'est la force des âmes. Le peuple a prendre des armes pour le défendre tête. Li. Parce que le groupe criminel qui a dirigé le secteur politique, il n'est pas bon. Il n'est pas mener Il bon port. bon. Il n'est pas ennemi. Il n'est pas bon. en défendre tête tête comme peuple. Il n'est pas jouer avec les encore. Parce qu'il y trop criminel. criminels. Il y a méchants. Soit vous là ces en fin de la ville. L'espace est propre. L'espace est bel. Ils sont belles marché. Men gade koman liye kou li mouman ba. Alo, bati man stil la. Men koman liye? Sak detwil, aisyen. Ki as ki fè aisyen detwil? Mè si sa yo. Mè jodi an, sa ve di, jodi an, li kler. E, gifili bdou, o li kak le paran ye. E mabdou sa jodi an. Mwen pa fin kontout. Mè yo djou genye la den yo. Ki aji te kou moun, oui. Yo djou genye la den yo ki aji te kou moun. Mwen pa konen yo.

Ebe, eh sil ki pa pran. Ou ba mi se di ou? La pti e nou. Poul kontrole, pou l pran pou kontrole politik lan. La politik se la fote de zam. E, li yo pa pran zam, yo mette zam nan peyi avre. E pa yo kal fe, e pa yo kal e chanjou koul balavo, non? Se pa yo kal e chanjou koul balavo, me son a yi se pa yo kal fiz yo bou yo. Ou ba chak a yi se kal foti maket nan sekte sa, yo fizye l kes ki fizye l, se se yo kal ekzekyto menm nan. Me son a yi se pa yo, kal vide ou ate bou yo. Eske nou la, son haisyen fre ou, kal vide ou ate pou yo. E se sa ou ki nou de kompren. Son fre haisyen, kal vide ou ate pou yo. Se sa ou ki nou, nou, nou dwe denonse. Son ko pati yo ta haisyen, kal vide ou ate pou yo. Men jodi, en, fwen koman se pa dite nou. Ça, il a pas continuer. Nous dénonçons l'empile. Nou Nous n'y avons pas accepter ça. C'est un crime qui est lié. Nous n'y pas quitter le continuer. En bas de la ville, quitter ça, l'on peut là. En bas de la ville. Moi-même, moi-même, well, moi je comprends. Je me dis que ce pas possible pour que moi, quand je peux garder une population qui vient de trouver dans situation ça, celle Je ne dis pas logique pour que le peuple soit rété dans la ka ça, dans la ça, dans l'état qu'il tout là. monde faut Je dis qu'il faut que vous Mais pour le faire, est-ce qu'il y a une carrière pour nous croiser les pour nous garder même l'assassin, même le yo, même le méchant, yo, même gang gang, même ceux qui détruisent Haïti, est-ce qu'il y a une carrière pour nous yo? Mais dans ce ka sens, ça me dit... Nou gen imaj pou ki nou fowè. Si wap gade, machè an fè kon sa, ebe ou soupe si zal gade, koman mati santeye. Ou soupe si zal gade koman mati santeye. Parce ti imaj sa yo, yo important pou ou men, kite moun mati santeye. Ou men kite kon sou ti, e, e, e nan Grand Sud pou rentre pa ou Prince. E ou do gade ti imaj sa yo, mwen men map fowè yo. El yon important pou ki nou gade yo yon apre lot. Parce que honetman, se sol ti espoan nou gen, mwen mwen di nou medyan lè lan, Si ti pati pa ou la, se la verite pa ou la an pale. Nou bal gade ti imaj nou, yon apre lout, pene. Sa se, devan l'eglise Saint-Bernandette, Saint sou matisan pou moun ki konen matisan, si mba trope mwen. Konen ba, konen ba. Mwenke, mene. Ok. Mem si la, ou e la ria bagay, men, ou e pat gen pil fatra. Sou matisan, an 1980. Sa se le, te gen diktati, d'akor ? Sa se le, yo djou te gen diktatuyen ki tap, ki tap detouye Haiti, se sa yote djou. Se sa yote fwa kompren. Me, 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 ki le, me ki le Haiti, ta, e, e, yo djou te gen poufak tap detouye Haiti. Me ki Haiti te gen. Sa se, sa se sou Matisan. Matisan. Mble chak gen moun ki tok komentèr. Sa se sou Matisan wap gade la. Ok? Sa se Matisan wap gade la. Matisan wap gade devan zyo la. Eske nou la? Mati san ki nou ap gade devan zye nou la? Po moun an ba la vil, po moun kan fou, moun nan Gran Sud, moun ki te getan fet avan dat sa, e ane kadeven bat kou mbot kou fet di tou, de lwen pou mde fet, e kadeven 1, kadeven 2 mbot kou fet, kadeven 3, kadeven 4 mbot kou fet, kadeven 7, kadeven 6 mbot kou fet, kadeven 7, kadeven 8 mbot kou fet, kadeven 9, kadeven 10 mbot kou fet, kadeven 11, kadeven 12, kadeven 13,

konen <laughs> mwen mbakone, no? Ebe, eh a 1180, 1180 men ki Haiti kote gen, men ki Pauwepos kote gen, eh? eske, e, eh... e, eh... diktatou sa, 1180, yo diyo, ki se diktatou feroz, e, eh, sou, Et Jean-Claude Duvalier a l'époque, parce que c'était bébidop qui était là, c'était le régime là, 1980, Matisson ça a, avec dictatuyen, jodiyen, avec Matisson, démocratien qui s'envlait. Et Haïti dictatuyen l'appel des Antilles, Haïti démocratie, poubelle des Antilles. Ki kote o kampe? Ok? Ki kote o kampe? Fok nou di kote an kampe. Haiti. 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 Diktatü. La pelle de zantiy. Haiti. Demokrasi. Demokrasi Pubelle de zantiy. Haïti son pil fatra nan rejyon an. Avek demokrasi men ki ne gyon meti ya. Men ki kote klas politik la, Evans Paul, jounalist ki gen 30 an yo, le garif ya Paul Scholl, le Tilly Lee, le Jean Monard, e koman re le, tout jounalist konen ki te la yo. Men ki kote yo te pran Haïti, amiko yo a. Men ki kote jounalist yo te pran Haïti, amiko pa yo a. Eske nou la? Haiti sou Jean-Claude Duvalier 1980 Mè ki Haiti ke lte? Di yon bagay nan komanteo la m vle jwen nan komanteo la pou nou di mou bagay pe pa isye. Mè ki Haiti kote genyen? Mètenan e, fò nou pa hipokrit fò nou kompare l pwounetman Nesye dam Mè eske nou kapabe kampe, nou ap observi, mw bagay kon sa, pou nkite sa pase, nan, mwen mdi ke, nipot ki jan, fon dra son ekzamp, paske, nivou me chans te yalit wop, mesye si ou pa respekte nou kom pep, mesye si ou detwi nou kom pep, ebe nan sans sa, fok nou fon bagay, Ok, fòk nou fò bagay. Mè pou nou fò bagay, nou dwe fèl nan yon fason kote ke e kriminel yon dwe jwen sa ou merite. Asko dako avem? Asasen yon dwe jwen sa ou merite. Aske nou dil, se neg la pfe krim, la pfe krim, la pfe tout kalite bagay, an yon pa jam rivel, li fè tout kalite di blouzade nan sosi te, an yon pa jam rivel, alo lon goup neg, Kafè politik pou mpè yi la. Kote nap gade la. Yo pou mpè yi ki te klin. Yo pou mpè yi ki te prop. Yo pou mpè yi ki te gen sekirite. <coughs> Le yo menon la. E pi pou mèm kom jen gason. Le yo pale. Yo soti pou yo manjou. Alon pou pa fè yo manjou. Fò fè yo manjou. Mèm gi Filip avò map manjou. Avò map manjou gason. Avò map manjou. Paske ou pouve ke e, ou nan batay, pouve ke ou kampe bo kote nou, ebe nou menm nou di, a ah, avon apmache gasom. Komanda gi Filip, a ah, avon apmache, e se ou liye. Kimineli ou baka fè nan e. Nou bagi do apè yo. Nou bagi do apè yo, nou bagi do achite figi yo. Ok ? Mesye ou mechant, <coughs> mesye ou mechant, nou pa ge dwa tole rene gyo. Anpoun ge ha iti sa, e pi, pou nou kite l, An pou nou gen Haïti sa, epi pou nou kite l, pou nou kite neg yo, kom sim dadjo, e aprense nan vizaj nou, nan mou chè, an fè espon nou. Mwen men Haïti sa, fò nou jwen ni an kon, paske se moun ki te mette l lade l. Se moun ki te fel, se Haitien, se etre ou men, se kretien vivant, ki te ba nou Haïti sa. E si, se kretien vivant, T'es pas nous à Haïti ça, et bien de fait, nous mêmes chrétiens vivants, faut que nous prenions à Haïti ça. Ma ban toujours. Si nous avons besoin d'images, ma ban nous toujours. Aïe, Matissa. Matissa. Je cherche toujours pour nous montrer. Nous avons garder place. Place d'Italie. Et. Faut me garder, faut me garder toujours parce que. Je vais image. Ok, je vais image. Parce que, moi même honnêtement, émission ça y Fwa na kompren ke e pas di e mè wè zi tali wò la. Na pral gade, wò la. Ok, na pral chèche. Na pral chèche, an se dwa e pou, an bas soubi set tè lan. Paske, se boulevar. Si nou te gen boulevar, mes, mes amè. Alò nou panse ke

Nan mwen chè, mwen mèm. Fane ou pa mpe imbak. Gatè. Gifilip gade. Komadan. Ma bay sam, ma bay vim. Poupe plakaj nou peyi pou l'respire. Oh, mesye. Oh, le siel. Oh, mes anmi. Nan mwen chè. Nan mwen chè. Baye baye kon sa. Baye baye kon sa. Nou wap kakite sa va sa, sa va pasi. Eye. Eye. Nan mwen chè. Mwen mèm. Fè kom si. Avè ti mse, mse, mse moun ki nou fèt nan jenè aso ki yi. qui partent d'une Haïti propre maintenant, oui. On part d'une Haïti propre là maintenant Parce que l'homme vient de l'esprit, hein. L'homme vient de l'esprit. Ça veut dire qu'il vient de Port-au-Prince. Il m'a dit, ça c'est une porte au prince après 12 janvier 2010 Ben oui. Ça c'est une porte au prince après 12 janvier 2010. Hein? Alors on pense que... On ne peut pas quitter la vie avec ça, non Oh Ça veut dire que généralement, nous ne part d'une bon Haïti bah propre si on ne va pas voyager. On ne part d'une belle Haïti, non nous ne bon part d'une grosse Haïti, non, non ça veut dire que c'est saleté, c'est fâtre à la bout de le senti que le groupe politique c'est en train hein? de uh... nous. En tout cas. Ah, monsieur. Cher, franchement. She... Vela grav. Mwen nou kiton komater padak yon ap gade ti video sa yo. E, sou a etike nou gela. E, sou a etike nou gela fok nou naturalman. <coughs> e, e, fèchman. Tout pep bezon peyi pou vive la dal, ta kou moun, e fèm konen ke la dominikanite te gen de, de dirijan dominikèn ki te kopye espas ki nou te gen an ba la vil lan, sou so, sa nou ele an ba la vil lan, zon kwa bo sal an ba, pou yot al fekonde. E se wap gade la, ou moun kadjou, se moun lot peyi, men sete Haiti. Si sa sete Haiti, koun ya kisa kfeneg yon det kwe Haiti nan nivou sa koun ya. Kote la, kote yon ban zagou loray sa ou soti. Kom si, jeneras yon moun santi sa yo, Eleven's Paul, ou kon zan wap djou lan, e, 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 kaplim. E ban chien politik sangwen, santi ki nan sosete sivil yo. E, Comme si on senti ça, quand on est sorti même. On est sans baigner, gang sans que ça. Pour ça que fait Jean-Claude Duvalier pour foutouiller tout messieurs. Comme si on regrette finement, oui, mais. On était dictateur comme si on était un groupe comme ça pour monter au web, là et on n'assassinait pas tout. Comme si François Duvalier et Jean-Claude Duvalier n'avaient pas tout éliminer tout n'est ça, honnête. Alors pour qui t'es généreuse pas de une victime de groupe comme ça, yo? Oh, messieurs. C'est la miséricorde. Gas la mizerikon. Non. Sa a sa fe wot. Sa a li grav. Y e ma ap di nou se mal honet. Lue sa yo ap fet non e pe nou peyi. Epi nou menm kom sitwayen nou kampen ap gade sa nou peyi. Epi pou ti mizik chou bou kon ap chante. A iti... Ala m kontan we ou. Porto prens. Pou jame tan vi we ou. Haiti. Ala m kontan we ou. Oh, oh. Haiti, bel fam. Pou jame te yon vi we e ou. E pi a yo ou por. Mwen santi m transforme we ou. Radio, televizyon. Tout moun devine renkontre mwen. Mwen bral bwe ba mankou. Bral manje bon griyo wou. Haiti chéri. Jom dan vi wè wou. Lopte de ti chote sa yo. Kounye la kiye sa yi sen ki ta swete wè Haiti sa. Ayayay misè. Se mal onet. Se mal onet. C'est malhonnête. Mais qui paye côté Gaïen, mais qui matissant sans côté Gaïen, avec mais qui pays qui n'est que Baou pour le moment. Nous devons garder l'image yo et puis partager avec nos autres amis. Garder l'image yo et puis partager avec nos autres amis parce que, honnêtement, l'important important pour que, eh ben et, bien... et... videyo sa yo, ou eti routi, imaj sa yo, ou i vejwen dekopatriot Haitien, jan pil personaj kem gen nan diaspora, sa kem darame fwo emisyon, avek de moun ki te vive 1979-77 an Haiti, e ki pap vive Haiti pou li mouman. Darame, e, e nou pataje eksperyans sa yo ave mwen. Haitien ki fet an 54 yon, pa konen moun nou kome se gran moun, moun ki fet an 60 yon, E, Mbakon si gen gen moun la ki gen 80 l ane, ki gen 70 l ane, 60 l ane, ki ta remen pataje eksperyansi yo ansem avem, gen moun ki te gen kat, e, kar, e, 20 an, gen moun ki te, ki te gen 20 an, le yo te vo enjekto di vali ale, jodi ya ki petet non se la javansi, ta remen yo, yo pataje eksperyansi ansem avem, ta remen jwen e, koubate yo tsa yo jodi an pou ke mfon ti si palan ansem ave yo <coughs> nan e, kademisyon sa. El li trez impotant pou ke nou e, jwen kompatriat sa ou pou ke nou pataje, ou pataje eksperyans sa ave nou. Pou se ke Aiti sa map gade la, honetman, se li ke mda vive, se li man vive vive, se li man vive we, se Aiti sa. Nou baka retfet tout vin, vin nou, nan, nan tire nan pit, nan tire kout wosh, e nan vwe mwote yon sou lot, men mswete yon Aiti, yon Aiti ke tout Aitien ka vive, yon Aiti kote ke Nou mè tèt nou ansam pou nou e jwen libertè. Ou a iti pou ke e, nou fè peyi an ritounè sou ray li. Ou a iti pou moun ka viv takou moun. Ou a iti pou a iti se papal pou an emilyasyon. E nan mè Dominikèn, yo a iti kontè ke chak gren moun. Ap mè tèt yo ansam pou fè tout sa ki yo kapap pou pèmèt ke peyi a jwen gout li. Ou a iti ke nou dwe viv takou moun. asumi responsabiliten pou re-engajman pou n'permet ke Haiti jwen wot li. Ok? Ok? Haiti pa nou an, fok nou jwen ni. Malerizman chak moun ki vini pou pale pou Haiti, yo fel koure yo kouye de el, yo elimine el, ebe nou di jodi ya, fok gen yo bagay ki pou fèt. E sa kon souprèn sa, yon nan moun ki te kon frikote matisan pil, ki jodi ya, ebe, pa kapase matisan, kap soufri nan namni, ki yo le wobèd se line, di bob se, lò gifili planse batay sa, ki te pale, ki te montre ou, Kalite volante ke li genye pou la kompaniye ki Filip, nou te wekye si goup voyou, si goup volevisye, si goup sanwant, ki te atake Bobse. Men malerizman jodi, Bobse fè silans. Nou pataje des amitiye de... E... Mwe? Ma parol se kwa ma signatüre. Je suis un intelektuel ot... Ma parol se veye pou di eske na ki te peyi aperi. E se yon nan rezon ke... Mwe ma... si ma jwen...

sou Guy Philippe ki te rentre nan peyi ya. E Bob Se se yon jounalist, antropreneur, ki evesi yon pil, yon pil bagay, ki ba yon pil moun travay, men Bob Se jodi ya, pa kapab, vin bote pres. Bob Se jodi ya, peyi ya patan dil. Bob Se te dil nan revolisyon, paske Bob Se ta remen wel ap pase matisan. men je diye menm kay Bobse ki ban di prengresye. An nou tante Bobse, paske ti video sa, alo ti audio sa, map marye la vek imaj sa ki nan ap gade sou ekran, pou nou fonte pale, avek pe ya Bobse, ou gen mi kwa, omaj, mde de ti imaj sa vek Bobse, ou bete li ne di Bobse. E map pase audio Bobse ya pou moun ori Bobse. Se ma tout ten kon de akor, menm pa kon mde ka jem raye Bobse. Bobse se net mde kon plus tande, ki bobsi fòri ou pat kapare me bobsi. Mè moun ki rayi bobsi reme bobsi, reme tande bobsi, andade bobsi. Pye l nan pat la, pou l wè si la baye ou solisyon pou ki salpajen de si kwa yon konsekant kore l nan batare la. Mwen mè mpakon zam, mwen gen zam pou m defon famim, pou m defon tet mwen lakay mwen. Mwen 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 pat nan l ame, se pitit gasom ki nan l ame Ameriken. Mwen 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 mè m ap investi 80% sa m posede nan mouvment Giyan depil ka bay solisyon pou malè rej yo kavin 20 ti machandiz yo pou moun ka pase libreman pou l'ekol pou pa goun l'ekol adouk vites an Haiti, pou se pati moun Petionville sel mank ka l'ekol se pati moun Delma sel mank ka l'ekol pou ti moun site Soleil yo al l'ekol tou pou ti moun Grand Avenue yo al l'ekol tou pou ti moun site Lesko yo al l'ekol tou pou ti moun, moun, moun Vilay de Dieu yo al l'ekol tou pour nous capables de ne pas venir remplacer M. Sayo dans les âmes. moi, même quel que soit le monde qui bataille, pour être capable de démasquer le blofet Sayo, le qui sa a associé avec bandits, avec criminel criminels, et puis qui a l'argent au peuple, il y foule contre les gens. Pour peuple là, quel que soit le monde qui pour dire non, on nan bataille. là. m'apprécie l'idée, je m'apprécie la philosophie, je m'apprécie l'engagement, et je suis mouvement. Bob, parler de financement mouvement. Il y a c'est étonnant. Pour Bob, journaliste, malgré l'étendue, il y a des sanctions qui sont tu en voilà Et d'ailleurs, techniquement et politiquement, si bonhomme n'avez pas de ça vous pas eu de monsieur, mission claire pour le capable menacer. E euh, pou lou kapab di sa ki nan tèt gouvenman E euh, sa ou prevoi mèm pou de moun ki kapè an fass pouvoi M senti ke tu nan pa peor tro mèm Tu tangaj, ou e fò, tu Thomas, le di Kom jize lout, le boulet ne chan ke de la pousyèr Fokte gon de Saline, fokte okay. gon Rochambeau Fokte gon Christophe E Thomas Sankara sot bay le chon Nan la tè de zon zintègre E jounen jodi ya Wanda, Paul Kagame, bay lè son an. Pabliye, Nelson Mandela, lè yo te mette la, pa se tap defan an koz ki nobl, ki te fè noa ak fèk blanche, chita ansam, e pou te Afrikyo, te Uniyo. E men rezultal bay jodi ya. Tout engajman ke ou pran, depi son engajman an itere popüler, yabdou yab tout non di moun. Mwen mèm vye de dede ba mpa antre la dayo, mpa antre nan dede de tay ke kap bay, mwen mèm kom sitwaye angaje, mwen investi nan preya, mwen bay moun travay, esko konen ane sa, pi fwa chow fwe kap travay ak pap aprep yo, yo nan difikulte yo te fwe souplakay yo,

bagay pou m pa di chan m kon vive nan vim, jodi an pou m e pou m edi an fon mim se nan difikulte, epi pou m asepton bagay kon sa, epi pou sou pou falas se pretext, pou moun m pa di m kon gouverneman, m pa kon gouverneman mwen men. Mwen kont, et se lop lan di, moun ki wè problem nan, seli ki vwa un problem, et ki n apote akoun solisyon, se pati di problem. Et yo di ke se lin aksyon de jan de byen, qui permet aux malandrins de triompher. Je dis encore que les gens de bien font des actions et qui prennent le faire des visages en glace pour avoir plein de conscience que le ne n'est pas capable de Et puis je me dis justice suis qui parle de territoire perdu pour me faire le plaisir, pour m'adhérer avec la propriété, pour que le peuple arrête d'assister avec des malpropreté comme ça. Nous, tous, nous mourrons. L'autre l'a dit. Aujourd'hui, si nous refusons de vivre ensemble comme des frères et chers, demain, nous périrons tous ensemble comme des idiots, comme des ignorants. Martin Litekin. Parole-là, l'est li extrêmement folle. Oui. Et je dis, je dis, personne ne peut pas tolérer la situation. Sa, et moins qu'on est ou qu'on vive une situation... Kaziman difisil pe apre mantisan Kunyase Mariani Sa ve diyo ke se kanmen Intolerab An oken ka Aken moun kap vevan Haiti Pa dwe aksepte sa E mou egret komporteman E atitude pi espirans Ki kweke li important pou ke Yota arete Guy Philippe mette lon kote Mba kont sou kon komante sou sa Si non e, uh, Ou kon komante sou sa non ? Ndare men, men mande, kiko te kap kakinbe di Filip an Haiti? Ou l ba moun prizo an Haiti kakinbe di Filip? Eske l patan de radyol bagat televizyon? Pepl la se imbesil, pepl la e imbesil. Li pe tout pepl la tap chechon, tap chechon moun ki pou akompa el nan sa liye an. Li pat jwen, se faron li otap Bali, se blofe otap blofe el. Ou parle pepl la kwa moun ki akompa el. Ou parle sa l fèk zangwav, ou parle sa l fèk jéremi, ou parle sa l fèk zangwav. Et même pour qui Dimitri, prison, classement, Philippe en Haïti actuellement, je dis, il a besoin de l'autre Rwanda en Haïti et qu'elle continue avec l'idéologie là. En tout cas, Bob, je suis content de le parler avec vous. Rendez-vous, c'est vrai, samedi, Cap Vini là, dans un funérail et Jean-Verdieu, Céline. Merci, courage et à très bientôt. La patrie est en danger. La patrie a besoin de tous ses fils et de toutes ses filles. E nou mande tout choul blan yo, tout souflot choul blan yo ki yo misyon an Haiti. Ki gen madom yo ak piti ki yo nan peyi etranje, toune nan peyi yo. Kite Haiti bay Haitien yo, pou nou refe Haiti, rev mwen onjou, pou moun kap vin an Haiti, la previze akorepte mwen pou vin an Haiti. Haiti ne dwa pa mouri. E peyi ki an fante Jean-Jacques Desalines. E peyi ki an fante Demesva Delhomme. E peyi ki an fante Toussel Ouverture. Un pays qui a enfanté et tant, tant, tant d'autres grands hommes. S'il existe dans la société des hommes à petit H qui symbolisent des plaies virulentes et cancéreuses pour la nation haïtienne, heureusement, il existe aussi des grands hommes avec grand H dont la République doit contribuer à leurs funérailles. Bonne soirée, à tout le monde. Merci, un peu. C'était Robert Céline, Dibob, c'est l'original, le vrai, l'unique en son genre. Malheureusement. <coughs> Bobse e pa kapab. Bobse pa kakenbe anko. Nèk yo fini avèk Bobse. Pase Haiti, de pou investe nan Haiti, de bisè nan klas soye, ya fini avò. Yo diyan ki goup nèk ka febi zayiti. Son sel goup moun ka febi zayiti. Se nèk oligak yo. Politisyen ap volè nan lita, pou la chine mè oligak. Ganga la vole, à voler le peuple la pour l'acheter à mon oligarque. Parce que c'est toujours nous-mêmes qui sommes victimes. Dans ce sens, je pense que nous ne pouvons pas faire. Et nous ne apprendre trop de temps pour nous faire. Nous devons faire le plus vite possible. C'est une situation qui est extrêmement compliquée. Mais nous va, va passer par quatre chemins. Nou baka ba pase pa kat chemen, fol fèt jan lue fèt la. Sò so obligasyon ke liye. Mèchèn stè a gen limit li, krim lan gen limit li, fol fèt jan lue fèt la. Ki sa bob se fè? Chak sitwaya yi sèn kap fèy fò nan peyi ya, yo detwil. Yo eliminel. Yo finavel. Pas kou pa gen doa, kampi pou defen pe yo. E le Bobse fè dekla son sa, mkampi map gade mwen kati te nek kabatake Bobse. Komsi mdadou yo, yo weti reprojekte aso ki Filip FAP, nou metel pou Bobse. Se paske Bobse son vwa ki important, debi Bobse pale, goun panik total. Bobse te bè nek yo ke sote. Bob si te bè nè yon kè sote. Yon e m'pense ke Bob si pa gen do apè petèt pe ke pe yon ti gen fragil nen Bob si pa kapè. Non Bob si pa kapè. Ok? Bob si pa gen do apè. Yon ap gade Matisse ki etalye et la Nou ba da pe. Men kon matisan te yavan, bon, eske m ka jwen an moun vwe an imaj, bon, men kwen, mati matisan demokrasiya m bakwen map, map ka postel. Kitem poste matisan di, diktatyo apito. Diktatyo nou te di, kitem poste ti matisan diktatyo mwen. Kitem poste plaz, plaz itali, diktatyo, meni, meni. Ti plaz itali ou diktatyo an, kitem postel. Men kon ya me kounya, ki plaz demokrasiya, ki plaz sou demokrasiya ki nou kaban pou m posta iti. Epi nou ka pa mwen plas sou demokrasya ke mwen ka poste nan iti nou mwen dvorel ban mwen. Men mwen mwen sou platform YouTube, mwen fwo bete tout pou mwen konen ke se ba e prop mwen poste, ba ga e klin poste, mwen bako mwen kal poste fatra. Ok? Mwen bako mwen kal poste fatra. Elitrez important. Bakoum gale pou stifadra. Chou di amman di pep la, anou mè tèt nou ansam, e... anou mè tèt nou ansam pou n'gade koman nou tava wè ti ya iti nan reta ke l'touvel la. Mab kite nou avèk imaj sa. Al fonte reflechi. E pi ekrim di msa ki nou pense nan komantèr la.